Kisa anbwate m? Anbwate se ti fanmi w. Se ti fanmi m? Wi. Epi ou gen kò leve zago nan figi l. Dyesèl, se pa sèl kalòt m t ap ba anbwate. Kisa? Ou tande? Anbwate? E ban m di w, fò w konn kijan w ap pale tou. Fò w desann vwa w. W ap pale a yon grandon la. Grandon? Ou tande? Grandon malfèktè? Grandon malfèktè? Se sèl kay ou gen pase m wi, m gen plis tè pase w, m gen plis ti bèf pase w. Ou gen plis tè nan vòlè? Nan vòlè, kisa w di Dyesèl? Ou tande? Frekan! E pa kalòt m ban m la? Wi kalòt Dyesèl. Ay woule. Se pa sèl kalòt m t ap ba ou non. Leve men nan figi m. E mwen menm se kaz ki fè l la. Mwen menm se kaz ki fè l. Pa gen pwoblèm. Dènye kalòt ou bay nan fou. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou. Pa gen pwoblèm m di w. Bonswa mesye Yves. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? M anfòm gras a Dye. De sa m t ap pale avè w la, ou genlè pa panse pou mwen. Panse pou ou? Wi. M te gentan pale avè w deja. M di w m p ap ka avè w. Kòman w p ap ka avè m nan? Bon m renmen w. Men m te di w menm si w gen madanm sa pa anyen. Sa pa anyen pou ou, men e pa pou mwen. Wi l pa anyen pou mwen. Paske m renmen w. M p ap ka avè w. Epi tou, si nou ansanm, gen bagay m ap chanje lakay ou. Ou p ap pèdi sa tou. Kòman? M ap mennen w al fè cheve w. M ap fè w fre, m ap chanje ti chemiz sa pou ou. Oh. Madanm mwen ban m tout sa l genyen. M pa bezwen pa yon lòt fi. Li ka ba w tout sa w bezwen, epi mwen menm m ka fè l pou ou paske m renmen w. Ou renmen m? Wi, m renmen w. Lanmou pa w la m pa bezwen l. M gentan gen youn deja. Epi w ap bezwen l wi. W ap bezwen l. Epi fò l avè m kanmenm, paske m renmen l. Ouf! M pa wè w, m pa wè w ba. Bonswa, bonswa. Oh, Anbwate, kòman w ye? M pa pi mal non, e ou menm? Ebyen nou la, n ap gade. N ap gade? Wi. M wè w chita la pou kò w. Kote mesye Yves? Yves fè yon soti la, ou te bezwen l? Non, pa vrèman non. Ah, m te fè yon ti pase kote w, donk pou m wè kòman sa ye. M te vle fè yon ti jès avè w, m pa konnen si sa ap deranje w. Byen ke l pa gwo, menm ke l pa gwo, w a pran ti sa, w a degaje w, menm si se yon ti soup. Byen mèsi wi, frè Anbwate. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm non. Deplase. Bondye ap beni w. Wi, nou jwenn li. Mèsi anpil wi. Dakò, m deplase wi. Ebyen ok. Ebyen ok. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm. Eh! Nèsa Dyesèl? Wi, mwen menm wi. Eh! Dyesèl mwen kouze! Eh! Tu m'as oublié? On dirait tu es dans la confusion. Hein? Ezate! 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 Ezate pa la Ce n'est pas normal. C'est moi, monsieur Banane, ton cousin. Mesye Banane? Ah oui. E pa ou nouvèl vin la ou di w mouri a? Eh! Ça, c'est du mensonge. Je suis bel, bel, bel vivant. Regardez, regardez. Je ne suis pas zombie, oh. Je ne suis pas zombie. Zonbi ou ye? Eh! Dyesèl. Bon nouvèl vini, tout moun di w mouri, ou di ou sa ou pa zonbi, sa w ye? Me voici dans la zone. Je suis de retour. Ou de retour, sa w vin fè isit? C'est mon pays. Eh! Tu as oublié? Mais qu'est-ce qui te prend là, Dyesèl? E pa ou. E pa nou toujou pwente a. E fò di mwen l ap gwo tou. Eh, Dyesèl, c'est bien moi. C'est bien moi. Tu as oublié, non? On a l'habitude de jouer, on a l'habitude de parler. Eh, Dyesèl, arrête de penser à d'autres personnes. Et tu vas vous rappeler. Wi, m wè kiyès kounye a. Dyesèl. M kwè se ou. Je suis de retour. Pour la personne la plus importante sur cette planète Terre là. Kiyès sa? Je vais parler de Ti-Marie. Ah, tu vois, c'est moi, monsieur Banane. Donne-moi la nouvelle de Ti-Marie. Ti-Marie. Ah oui. Ou pa serye non. Ou vin la ou kite lòt kote ou vin la pou Ti Mari. Qu'est-ce que tu racontes là? On Ti Mari t fini, ou wè vye moun Ti Mari al leve nan zòn nan. Ti Mari manke nenpòt 50 grenn dan nan bouch li. Ou wè moun gen 32 dan, Ti Mari manke 50 grenn dan. Dyesèl, Dyesèl, depuis longtemps tu es blagueur. Arrête de blaguer. Ça, c'est de la blague. Blag? Monchè, ann kite ba sa nan detalè, ki bò w t ap al la tou menm? Ah, chez toi. Heureusement, je t'ai rencontré. Ou nan la, ou gentan bliye wout kay mwen la? Isi w ap fè yo, isi kay mwen, isi kay mwen, ou konnen w si m konnen se pa t kwaze avè m nan la. Monchè, nou gen bagay enpòtan pou nou pale, n ale tande. Eh, mon cousin. Ah, monchè. E sa, mon cousin. E sa, egzakteman sa, mon cousin, sa. Oh. Ti Mari! Ti Mari, w ap vin a yo. Ouverture, Ti Mari. Ti Mari! W ap vin a yo. Sa k pase w, frè m?